Lajan ou ka konte, pou wè kote ou ye. Kòm ou vin a bagay sa ou ka bagay. Konte non la non madanm. Li ka konte lajan. Fè tout travay bò isi a. Mwen travay avèk 101 nasyon. Mwen travay avèk 101 nasyon. Mwen travay, mwen fè sakrifis. Bò isi a la, se travay dyab la nou fè. Depi w ap travay, kondisyon an, w ap fè kondisyon an, w ap gade nan miwa. Pou imaj sa w ap jan ou wè ou ye de konsa devan m nan, se konsa e wè w nan monn envizib. Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. Nou nan kay la pou yon nouvo videyo avèk yon ougan. Jan nou konn travay la, kijan l ye deja. Abòne, pataje, rete nan fen videyo a pou nou pa rate okenn aksyon, okenn pawòl ki pral di la. N ap avanse pou plis enfòmasyon. N ap frape pòt la la pou yo kapab resevwa nou. Onè. Kòman w ye frè pa m? Mwen anfòm wi brother, sa gen la? Bon, e nou se Ti Nwa Promo, nou antre nan kay la la pou nou kapab fè yon ti pale avèk ougan an, pou nou kapab fè yon ti poze l kèlke kesyon, nou pa konnen si l ap posib, paske nou gen yon moun ki akonpanye nou la, m panse ke moun yo anndan chita deja, e nou menm nou jis kòmanse videyo a konsa. Di nou non, èske nou kapab wè avè l? Ya, nou ka pase, n ap chita epi. Ok. N ap avanse. Filme tout bagay pou nou, kameramann nan. Ki mèt fèmen. Jan ke n ap gade moun yo, e se konsa ke nou antre e anndan la pou nou kapab ale, ou mèt ale di li pou l kapab soti resevwa nou la. E jan ke nou kapab remake, n ap gade imaj yo la, n ap gade tout bagay, n ap gade seremoni ki trase la. Chak grenn seremoni filme pou nou. Chak grenn seremoni ki trase la, nou wè yo. E plizyè seremoni ki trase anba e peristil la, filme tout bagay sa yo pou nou, pati sa. E rete nan fen videyo a, pa ale pou nou pa rate okenn aksyon ki pral fèt la. M ta swete ke nou gade byen e pou nou kapab konprann tout sa k pral di, tout sa k pral fèt. E abòne epi pataje videyo a pou lòt moun kapab wè l. Nou kapab antre wi. Pa mache kamera twòp. Nou ka antre? Wi. Filme tout bagay pou nou, kameramann nan. Filme pou nou, e kote li la? Men bò isi. Ey, nou kapab antre wi. Kòman w ye, zanmi m? Nou la, nou la, se kiyès ou ye? Bon, nou menm nou se Ti Nwa Promo, se yon jounalis ke m ye, pou nou la nan lakou a la pou nou kab fè yon ti pale avèk ou. De kisa? Bon, e se yon entèvyou ke n ap fè, n ap poze w kèlke kesyon de travay ou. De travay mwen fè? Wi. Ebyen, nou fè tout travay bò isi a, wi. Sa depan de jan travay yo ye. Ou konprann, sa depan travay ou vin fè a. Èske w kapab ba nou non w? Bon, non pa m rele Vin pou wè. Ougan? Ougan Vin pou wè. Ok, ok. Bon, e di nou non, Ougan Vin pou wè, pa vre? Wi. E bon, byen ke nou. E soti anba Lenbe, pou nan nò. Byen ke nou gen de moun ki akonpanye nou deyò a la, m pa konnen ki travay ke yo menm yo bagay. Sa vle di ke se ou menm ki pral pou wè a moun yo, pou kapab pale avèk yo. Pandan se tan, sa n ap fè a la ap pase devan kamera. E premyeman. Talè, se kiyès yo ye? De moun papa ki vin, ki te gen kondisyon avè w, ki te fè travay lòt bò a, jounen jodi a, yo vin resevwa, men yo mache avèk de moun sa yo. Moun travay yo ye? Wi, moun travay yo ye. Ban m verifye pou mwen, ban m verifye pou mwen, paske si nou gen randevou, nou pran pi moun bò isi a. Nou travay chak jou, mwen m pa gen tan pou m manje. On Ayisyen avèk yon madanm a mouche. Yon Ayisyen avèk yon dam blanch. Wi. Non, nèg la ap viv lòt kote, wi, e pa vre, nan lòt peyi l ap viv. Lòt bò dlo a. An, li parèt nan lakou a. Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap resevwa l talè, se avèk ou mache. Wi, li akonpanye nou la, paske m tande gen yon bagay. E moun pa w yo ye? Non, yo pa vrèman moun pa m non, se yon kouzen m ki ban m nimewo misye, jiske Li di m pou m te akonpanye misye pou yon travay ke yo vin fè, yo vin resevwa kwè m kwè nan lakou an la. E misye akonpanye madanm ni tou. Men e kouzen m nan se, e m panse se Etazini kote e mesye a soti a, se la kouzen m nan ap viv tou. Li te ban m nimewo misye, kontak misye pou l te kapab vini e resevwa yon bagay nan lakou an la, epi misye tou pase. Nou tou vini la ansanm. Epi pandansetan, n ap tou poze w kèlke kesyon. E pandansetan, e di nou non, ki travay, ki jan de travay ke ou menm ou fè nan lakou a la? Mwen menm, mwen fè tout travay bò isi a. Paske mwen travay avèk 101 nasyon. Mwen travay avèk 101 nasyon. Mwen travay, mwen fè sakrifis. Bò isi a la, se travay dyab la nou fè. Anndan chanm sa la? Bò isi a, tout sa se travay ou ka gade pou wè. Tout sa se bagay dyab. Men yo te reklame m. Mwen te travay Ginen lontan. Lè m te Ayiti, men m gen chanm Ginen Ayiti, men m bezwen. Ou konnen si w ret nan Ginen, ou p ap fè kòb, se pa vre? Ebyen, se sa k fè mwen te oblije al pran yon, al fè yon kontra pa nan men Lisifè. Epi pou mwen ka travay, paske nou gen pitit, nou pa ka sèlman viv de Ginen an. Men m gen kay Ginen an lòt bò a la, m gen kay Ginen an andeyò a. Paske Ginen an avèk dyab pa melanje. Tande! Ebyen, moun sa ki vini, vin resevwa lwijan sa a, men, se pa bagay m abitye fè non. M pa abitye fè yo. Men si moun nan vle fè afè l, m pa gen pwoblèm ak sa. Ok. Sa vle di ke moun nan li menm nan, e se yon moun ke ou travay pou yo deja nan lakou an la? Mwen tra yo, sèvitè a di m li, mwen wè kiyès, mwen travay pou li. Mwen li gen yon travay la, l ap vin rezoud, la, l ap soti lotbò. Èske travay li prè la? Travay la prè! Travay la prè, paske nou te pale avè l, dyab la te pale avè l deja pou l te vini, men l pa t bay dat li t ap vini. Men sou konbyen jou travay sa pran pou l, konbyen jou travay sa pran? Travay sa te pran, li te kominike, gason! Wi. E pa 3 jou l genyen? Wi. An, li de 3 jou, wi, li genyen. Li pale avèk nou, epi li vini, men li pa t di dat li t ap vini, men nou depi travay la te fèt, travay la te pale avèk nou, se plap plap. Depi w antò, se ou k ap pase bò isi. Ok, tankou e, ou travay avèk, ou di nou travay avèk djab achte, men ou gen lwa bitasyon k akonpanye tou. Wi. Tankou, poukisa ke si w gen lwa bitasyon ou oblije achte djab pou travay? Wi, fò m achte djab, paske Ginen pa travay pou kòb. Tande, Ginen pa travay pou kòb. Gen anpil bòkò yo di yo travay Ginen. Ginen pa travay pou lajan. Non, Ginen pa travay pou lajan. Ginen se byen l fè sou latè. Tande, se lwa nesans li ye, fò l la avèk nou. Tout moun gen Ginen, paske depi w fèt, ou gen yon espri k akonpanye w, se espri sa k ap gide w nan byen e nan mal. Ou tande? Enben, Ginen an, li toujou la. Se menm Ginen sa yo, se menm moun sa yo avèk ansyen yo ki fè, ki espri yo, yo leve, kounye a y ale. Paske gen moun ki mouri ki pa antere. Tande, gen moun li di l p ap antere, pa jèn gason p ap pote l, ou p ap pote l, ale l ap prale kote l soti, nan Ginen. Tande? Enben, se konsa nou travay, men m gen chanm Ginen andeyò, paske li pa ka melanje l bò isi a. Men si w kapab moutre nou chanm. Wi, non, pa gen pwoblèm non, gason. Bagay sa yo, nou pa tèlman fè yo, bagay sa yo, sistèm bagay kamera, men kòm se moun nan ki deside. Menm kòm se moun nan ki deside pou l vini avè nou, se nou ki konnen, ou konprann non? Men bagay sa, bagay Louis Jean se pèsonèl, pa vre? Nou konn sa. Bagay Louis Jean se pèsonèl. Ebyen, vini, vini. Veye kò nou bò isi a, wi. Ee! Kote nou ki, kote gason yo? Kote gason? Ee, sa se yon chanm. Nou ka wè l bò isi a, nou pa wè? Wi, wi, n ap filme, kameraman, n ap filme. Sa se yon chanm, nou wè sa l make? Nou pa wè sa l make, nou pa konn li. Nou wè li make Lisifè. Enhen, sa se chanm nan. Sa se bò isi. Pran ason an, chacha, kote, pran ason an avèk tchatcha pou mwen, gason. Ap boule wi, gason. Ee! Sa se. Ban m kleren. Ban m tafya, ban m tafya, ban m tafya. Sa se chanm. Veni, papa. Pou nou ka antre, kòman nou rele? Vin ouvè pou mwen, gason. Paske sitwayen yo vin nan kay la, yo ta vle konn kèk bagay, fò nou moutre yo, pa vre? Wi, wi, wi. Paske gen moun k ap nan manti, mwen menm bò isi, mwen pa pale manti, mwen menm vin pou wè. Se sa ou rele, vin ou pou wè. Ou a wè, si w pa vin, ou p ap wè non. Desann anba, veye, veye pye nou wi. Kote nou ka antre wi. Ok, nou ka antre, nou ka antre, sa yo la. Sa n ap gade la yo, nou wè sa yo. Sa se moun ki fè sakrifis. Tande, sa se moun ki fè sakrifis pou bèf. Lè moun nan fè sakrifis pou bèf la, ou wè se bèf sa yo. Ou konprann? Ok. Sa se moun ki fè sakrifis. Sa n ap gade la tou, nou wè ti sa k kanpe a la. Sa se yon moun ki te fè yon sakrifis pou yon timoun. Ok. Enben, nou pa mete bagay moun, bagay tèt timoun deyò ba isi a. Nou oblije mete sa ki reprezante l. Tande? Ok. Men se poutèt sa nou mete l. Men la chanm sa ou di nou? Sa chanm sa se yon chanm pou Lisifè li ye. Ou bezwen kontra, ou ka gen dwa fè kontra la, kontra bèf pou bèf, oubyen chak ane ou ka vin bay bèf, oubyen ou ka vin bay Lwijan tou bò isi a. Tankou esplike nou tankou chanm sa li menm, èske se la menm yo bay moun nan resevwa kòb li? E la non, sa se yon lòt, sa se yon chanm kote pou vin siyen. Ah, pou vin siyen kontra. Sa se yon kote, yon chanm pou vin siyen. Ok. Sa w te pwomèt la, se sa w ap bay, sa w te pwomèt la, se la pou mete l. Ok. Se sa k fè ou wè sa yo koke la konsa. Ok, ok, ok. E nou avanse. Nou ka soti. Ok. Soti. Sa va avanse. Kote sitwayen an? Nou ka vin fèmen pòt la. Fèmen pòt la pou li. Sa a se ankò. Sa a. Sa a se yo. Kote nou? Men mwen la. Fò nou la wi, nou pa ka kite mesye yo pou kont yo. Non. E nou ka vin deyò a. N ap deyò a anvan, anvan ke nou antre nan chanm. Sa se deyò a, sa se pou kote nou fè bagay ginen an. Sa se yon chanm. Sa se chanm ginen an. Paske ou konnen fò mete la pa, tande gason. Nou tande? Kote nou? Nou la wi. Kenbe sa pou nou, kenbe pòt lan pou nou. Ou mèt antre, ou mèt antre, pòt la fèmen. Ou di nou la, se chanm. Sa se chanm ginen. Sa se yon chanm ginen. La se chanm ginen an. Nou mete la pa bò isi a. Ok. Sa se bagay yo fè. Men poukisa e manje sa ki la? Sa se bagay, sa se yon sèvitè ki te vin fè yon travay, bay liberasyon pou li. Kounye a li te deside pou l fè mayi griye sa. Ou tande? Li te deside fè mayi griye sa, men li te yon ti jan difisil pou li, pa t ka al Ayiti lakay li. Kounye a nou te reprezante sa pou li bò isi a, li te fè manje sa la. Tande? Ok. Se poutèt sa ou wè mayi griye sa la, tout bagay sa yo la. Ok, ok. Nou ka soti. Ok. Se konsa, paske ou pa ka melanje ginen an avèk dyab. Ok. Gen dyab, gen ginen. Ok. Epi tou, fò n tande, se pa tout dyab ki fè travay, non. Se pa tout dyab ki gen esperyans, se pa tout dyab ki gen fòs pou l bay yon travay. Ok. E sa k fè bò isi a, m tande anpil nouvèl. E m tande anpil nouvèl moun ap di konsa yo pèdi kòb yo anpil, men sou bagay sa. Paske gen e pa tout bòkò k ka rebay travay. Tout moun gen de, tout moun gen dimansyon yo nan mistik. Tande? Nou konprann. Nou ka vin bò isi a wi. Kote moun yo, gason? Yo la wi. Ebyen, di moun yo antre non. Di yo vin kote m. Men e lanp sa, e lanp sa k ap limen nan? Sa se yon mèch. Ou konnen jodi vandredi. Jodi vandredi, men sa fò nou fè l avan nou kòmanse travay, tande, pou nou reprezante pou dyab yo, tande. Fè moun yo antre. Vini, yo ka yo ka pase wi. Yo mèt antre. Yo ka vin antre yo, yo ka antre. Yo ka antre, antre yo pou mwen pou m pale avèk a yo. Ki kote nou soti gason Ayiti? Moun ki kote nou ye? Wi. Granmoun. Kòman nou ye? Nou byen? Se sa. Enben, gason, si w retire chapo nan tèt ou, l t ap pi bon wi. E bèl dam sa a? Kòman w ye? Kòman w ye? Li byen wi. Li pa tande? Li pa tande non, sa se madanm a mouche ki vin. An, madanm a mouche, an, li byen. Wi. An, se sa, an moun lòt nasyon. Wi. Se sa. Enben, bay yon ti pafen pou mwen. Wi. Vide yon ti pafen sou yo. Epi. Se sa. Filme tout sa. Ee! N ap tande m? Wi. Tande m non. Wi. Ou te gen kondisyon jodi a, gason. Men poukisa ou pa t rele ou di w ap antre? Pou n te ka tann ou byen. Bon, konnen tout bagay yo kòman yo fèt. Te gen difikilte? Te gen anpil difikilte. Enben ou te sipoze rele nou di tèl bagay, tèl bagay, epi nou rezoud sa rapid wi. Non, te gon ti kondisyon nou t ap chache, nou poko te fin jwenn li, e sa ban nou ti reta. Ah, ok. Kounye a, jodi a ou vini, kilè w parèt la a? Bon, nou parèt talè a la, wi, isi a la menm. Men nou lan Sendomeng la, fè pa de jou. Ok, men w ap viv, w ap viv, Lòt bò, lòt bò. Lòt bò Miami. Kòman w di kote a menm? New York. Miami. New York. Wi, wi, Miami. Ah, jan moun yo konn di a, Etazini. Wi, Etazini. Ah, se sa. Ebyen, ou te fè tout bagay kòmsadwa? Wi, wi, wi. Tout bagay kòmsadwa ou te fè l? Wi, nou rezoud tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale pou siyen non. Bay sèvitè a, gason. Wi. Kote w? Mwen, mwen. Bay sèvitè a, li siyen non l, di l make dat li, epi direksyon l soti lòtbò. Gade, gason! Ayisyen w ye, pa vre? Wi, wi. Ou pral avèk kòb sa lòtbò, pa vre? Wi. Oubyen ou pral avè l Ayiti? Non, m ap fè sa m gen dwa pou m fè, sa k pral lòtbò, ou konnen kòman bagay yo ye. Non, m mande w si w pral avè l lòtbò, paske pou yo ka ba w mwayen pou w ka al avè l, paske ou konnen w pa gen lajan ou pa ka monte avè l, pa vre? Wi, n ap rantre ansanm avè l. Enbyen, make non w, epi w ap make direksyon kay ou lòtbò a, epi pou nou ka ede w kòman w pral monte, w ap monte bagay, kòman bagay la rele? Avyon. L ap monte, l ap monte bagay avyon, epi pou nou ka fè bagay yo ale pou ou pi fasil, pa vre? Pou moun pa kanpe w, ou konprann, nan wout. Paske si w vin fè travay lakay nou. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Si w vin fè travay lakay a nou, fò n ka pwoteje w, pa vre? Wi, wi. Paske nou pa vle bay pwoblèm. Wi. Menm si se davan dyab li ye, moun pa ka manyen l, men fò w anba lalwa tou, wi, ou konprann? Wi, wi, wi. Fò w anba lalwa peyi, chak peyi, epi ou gen afè w pou fè, men fò w fè tout bagay kòmsadwa. Tande? Paske si w ap moute bagay sa a, avè lajan sa a, fò w ka gen bagay avè w, wi, ou konprann, pou moun pa kanpe w nan wout. Tande? Se sa, wi. Enben, mete bagay yo, epi n a prale nan chanm kondisyon an. Wi, dja m fini, wi. Ou mete yo? Wi. Ban mwen yo bò isi, gason. Pa fini. Ban mwen yo bò isi. Non, pa, e nan papye a m di l wi, pou gason. Ay, nan papye a, wi. Nan papye a m mande l. Pou yo ka ba w direksyon, pou yo ka ba w òd de wout la, wi. Mete l, li pa tande byen, mete l pou wè kote l ye a nan papye a, di l sa pou li. E bagay li pou li. Nou pa mache avè l. E bagay, klere l pou li. Nou klere l pou li, ba l nan direksyon l ap mete a nan papye a avèk non li. Men, e, pandansetan, poukisa miwa sa la? Avèk miwa sa la, e sa ou ki bagay avèk dyab. Miwa sa la, depi w ap travay kondisyon an, w ap fè kondisyon an, w ap gade nan miwa. Pou imaj sa w ap jan w wè ou ye de konsa devan m nan, se konsa yo wè w nan monn envizib. Tande, sa pou tèt sa w wè. Ou pa wè kondisyon an ladan l? Ok, sa vle di, moun ki anfas miwa a, se konsa y ap gade l nan monn envizib. Se konsa y ap gade l nan monn envizib. Paske. De moun sa yo ki sa anfas ou la. Wi, y ap wè l lòt bò a. E tèt mò sa a ki devan miwa a? Tèt mò sa se yon, sa se yon, se yon bagay la wi, se yon kontra. Nou ta ale. Tande, sa se yon kontra nou ta ale. Kounye a moun nan menm li ta al fè bagay la, epi kote l ta al fè bagay la, epi tout bagay yo soti bagay, ou konprann? Tout bagay yo kounye a nou pran sa a, nou pran tèt mò a, yo ba nou tèt mò a, kòm li la pou l travay, pa vre? Se konsa, tout travay li te konn fè, gen travay, pase tout moun ki mouri, tout moun nan lavi konn yon bagay. Enben, sa w konnen an, se sa w pral fè. Dèfwa, e nou pran. Sa w konnen an, lè w mouri, se li w ap toujou fè. Se li w ap toujou fè, se poutèt sa nou gen tèt mò a la, tankou si w bezwen, si w bezwen bagay, travay anpil. Ok. Ou ka, ou ka, nou grate yon ti bagay pou ou, nan tèt mò a, nou prepare yon bagay pou ou, epi pou nou mete bagay sou ou, ou konprann? Paske nou pa, dèfwa, nou gen anpil moun k ap pote yon pakèt gwo sak, gwo bagay lou. Men pa, yo pa pou kont yo, tande. Yo pa pou kont yo, se bagay sa yo ki avèk yo, ki rekòmande zonbi sa yo, ou konprann? E men avèk yo nou itilize yo, ou konprann? Men se konsa. E, sèvitè! Papa! N a prale wi. Wi, men dam nan gen de twa ti mo l ta renmen di. E, li ka pale, di m non. Lè nou rive nan lòt chanm nan, n a va poze kèk kesyon. E an nou avanse nan chanm kote ke yo ale wè kondisyon. Kote kleren gason? Men la. Ban m kleren. Mèt avanse. Vini. Bagay sa yo, m di nou ankò, m pa renmen fè yo. M pa renmen fè yo paske, bagay sa pou mwen, bagay sa pou mwen. Bagay sa devan, bagay sa enpòtan pou mwen. Ale, pa, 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 jan m di nou an, nou pa renmen fè yo paske lajan pa gen zanmi. Wi. Ale, pa gen zanmi. Men kòm se nou k ap fè afè nou, se li k vin avan, pa vre? Wi, wi. Enben, se konsa. Bon sèvitè, ou ka jete 3 gout la pou mwen. Jete 3 gout. Si w bwè, ou ka bwè. Hey! Kote w? Mwen, wi. Sèvitè a, wi. Mwen, wi. Ouvè, ouvè, ouvè sa. Nou wè sa l make, ou wè l anlè a, wi, pa vre? Ou wè l anlè a. Ou pa wè l anlè a? Mwen wè l, wi. Ou ka, ou konn li, wi. Wi, mwen wè l, mwen wè l. Kisa l ye? Ou pa wè l vre? Sakrifis. Sakrifis. Wi. Ok, bagay sa. Ou bay lajan se sakrifis. Ou bay moun se sakrifis. Sakrifis. Vini. Chemen lajan pa fasil. Wi. Sou latè. Men, kondisyon sa, n ap ba ou l. E lajan pou lajan te ye? Wi, lajan pou lajan, wi. Ebyen, n ap ba ou l, w ap resevwa lajan w. Wi. Tande? Kot? Ban mwen pafen an. Sa se madanm an? Sa fè, fò filme tout sa fè. Mwen sèvitè sa ki la, sa se li ki veye bagay sa yo, ou konprann? Tèt mò sa, e li ki veye bagay sa. Ou wè tèt mò, men li pa tèt mò. Filme l pi pre. Se yon tèt bagay, yon tèt mò li ye, men se pa tèt mò. Ou konprann? Nou retire! Nou retire tèt la anlè, epi kò a, rès kò a anba. Se li menm sa. Se nou, nou ka wè l la. Ok, ok. Non. Se li menm. A, sèkèy la. Li kouche anndan an la, tèt la anlè. Ok. Ou konprann? Sa nou te pran tou vivan. Ah, ok. Paske l te fè yon bagay li pa t bagay, epi nou te pran tou vivan pou nou te mete avè l la. E, ban m bagay pou nou. Wi. Nou gen 3 jou, pa vre? Wi. Kote bagay sa bagay, gason? Nan bò lòt bò a, devan. Sa, ou menm ki vin avè bagay yo, wi. Wi. Se ou menm ki vin avè bagay yo, se pa mwen ki vin avè yo. Se ou konn kòman, sa w te, poukisa w te vin avè yo, se ou k konnen. Se li menm. Se pa bagay wi, Jezi pi lon. Men li papa. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd, papa. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Nou wè l wi. Nou ka wè menm. Ou ka bagay lajan, ou ka konte, ou wè kote ou ye. Kòm ou vin a bagay sa, ou ka bagay. Konte non ladan madanm. Li ka konte lajan. Wi. Konte jiskaske w bouke. Hey! Se pa li ki te kominike avè nou, li te li ka anpil kòb lakay bòkò yo? Wi, e li menm menm, wi, e sa l te di, e sa l ye, papa. Li pa janm jwenn rezilta, non, pa janm jwenn anyen. Nou ka konte, nou konte pou nou wè konbyen woulo k la. Epi n a pran mas yo. Tande byen, lajan sa kote w pral bagay la, w ap fè maryaj nan van. W ap manje ladan l. W ap manje ladan l. Lè m di w ap manje ladan l, w ap achte bagay pou manje lakay ou, epi w ap voye pati pa nou anba isi. Paske lajan se pou ou, li fè w manje lajan avan, epi voye kondisyon ba nou. Tande? Kondisyon yo 17 pousan l ye. Nou konte l? Enben, nou mete l la. Nou wè lajan byen? Kot moun ki mache avè l yo pou aprè refilme, refilme pou nou. Temwen. Refilme pou nou, nou wè konbyen. Filme byen malèt la. Nou wè tout bagay. Nou bay tout lajan bò isi. Men li menm li te manje lajan nan dola ameriken paske se lòt bò l ap viv. Èske n ka bat manyen mwen menm pou nou wè si bagay. Lajan men yo ka manyen nou. Men men men. Nou ka manyen, manyen. Nou wè. Si w vle. Pa manyen. Si l pa sa, l pa sa. Moun ki konn bagay Lwijan sa yo. Tande? Si w ka fè l kado, w ka fè l kado la menm. Si w vle fè l kado. Tande, si w vle fè moun avè l kado, moun, kòm ou di se ou k vin avè yo, ou ka fè yo kado ladan yo, si w vle. Bon, e an nou. Wè, pou tout moun wè, w ap fè moun yo kado. An nou poze. Ok, mèt kenbe. Kenbe pou nou mèt kenbe sa, ban m zipe malèt la. La se kado ke yo menm yo fè nou nan men nou. Zipe malèt la, w al avè l. Jan m te di w la, w ap achte yon bagay, w ap fè konpa lakay ou, w ap fè bagay lakay ou. Epi w ap, ou konn pousantaj la, pa vre? Ou konn pousantaj la? 17 pousan. Enben, 17 pousan w ap vin avè l, w ap vin peye bò isi a. Tande? Epi, kòm si nou jou nou sonje n a resevwa, nou ka vin bò isi a, nou avè dispozisyon nou. Nenpòt lè ou ka rele nou. Ou ka vini bò isi a, nou ka vin chita, nou ka pale, ou ka fè fèt tou. Men ou pa gen anyen de bagay fèt pou fè. Ok, e èske dam nan kapab pale, di kèk. Li ka pale, wi. Él dice si tú estás contento por ese trabajo. Claro que sí. ¿Y qué tú vas a hacer con ese dinero? A invertirlo. Ok. Se yo k konn sa yo vle. Sa yo vle fè avè l, la fè. Moun yo vle bay, ya bay. Ok. Ok, pero es por primera vez que tú vienes en un altar así. No, pasamos varios altar, muchas veces. Muchas veces. Sí. Ou gate plizyè kòb lòt kote ou pa resevwa. Mande, mande l a konbyen kòb li resevwa lakay mwen. A konbyen kòb ou fè travay sa? No, aquí yo gasté como 2000 y pico de. Mèt pale kreyòl. 2000, como 2000 y pico dólares. 2000 dola septan ou gate la. 2000 y pico dólares. Ou resevwa kòb ou dirèkteman. E lòt kay. Mande konbyen jou, konbyen jou l te gen kominike avèk nou, si se pa 3 jou. Mande l la, men l la. Kijan w fè jwenn nimewo? Men l la. Non, pa kontak, zanmi. Zanmi k ba ou l. Wi. Ou kontakte avèk li epi ou. Pou mwen fè bò isit la. Konbyen jou w te pran? Wè, nou fè kontak la, men nou gen anpil tan ap pale, apre m te lòt bò, m vin isit. Ou vin resevwa kòb. Kounye a la, m vin fè travay la, se kay zanmi sa, zanmi a mennen m isit, m vin fè travay kay bòkò sa anpe. Mwen, m jwenn rezilta. Ok, ok. Bon, e, bon. Li pase lakay anpil bòkò. Li di m li gate plis ke prèske milyon dola lakay bòkò yo. Ok, nou panse ke moun yo. Paske gen twòp bòkò sou bagay sa yo. Kòman bagay sa rele? Gen twòp bòkò sou bagay sa yo. Mande, yon sèl bagay mwen, sa k fè moun vin pa vin kwè nan bagay sa maji ankò. Paske gen twòp. Tout ap fè yo, tout se pi bon, mwen menm m pa nan pi bon. Se pou vin, vin pou wè, e la w ap wè. Ok, men di nou non, ki dènye pawòl w ap kite pou moun ki pral gade videyo sa? Enben, mwen m pa rekonèt, m pa rekonèt nou, m pa konn ki moun mwen ye. Non, mèt kite. Nou pa konn ki moun mwen ye, senpleman nou vin nan Badjim, se konsa mwen vin nan Badjim, men. Paske jan nou fè l, jan nou fè l, nou toujou kite nimewo gan yo, pou moun ki ta bezwen nimewo a. Enben, si w vini nimewo a, ou ka jwenn li, e, kote, di, pa la Badji gan, m pa konnen, m pa konnen byen. Ok, l ap ba nou nimewo a. M pa konn kòman l kòmanse. L ap ba nou li epi n ap kite l nan ekran an, moun yo ap wè l. Tout nou fè tout sa, nou fè sakrifis, nou mare fanm, nou fè espedisyon, tout bagay. Tande, nou fè tout bagay sa yo. Maladi vin la e la w ap wè l. Enben ok. Tande, yon moun te vòlè lajan w, li pa t vle ba ou, li te dwe w, li pa t vle bagay, w ka pran lajan sa sou non li. Ok, ok. Ou ka pran l. Ok. Epi si w gen yon moun k ap pèsekite w tou, ou gen yon zonbi lakay ou, nou pa bezwen al lakay ou pou nou voye l. Avèk sa yo la nou rekòmande yo la zonbi se li k bagay zonbi. Ok, ok. Kote zonbi ye zonbi pap antre. Vrèman. Men gen zonbi ki fò pase zonbi sa depan jan w prepare l la. A wi. Enben se konsa. Nou fè tout bagay sa bò isi a. Nou la e tande sa m ap di nou. Mwen pa travay sèlman isi pou nan Repiblik Dominikani. Mwen travay Ayiti, mwen anba kay mwen se anba Lenbe. Se moun la m ye, se la m gen. Wi, se moun la m ye, se la m gen badji. Ok. E mwen vin la paske mwen gen yon manman pitit mwen nan peyi a ki fè mwen vini bò isi nan Repiblik Dominikani. Epi mwen la. Men m fè bout mwen isi nan Repiblik Dominikani se 3, 4, 5 jou. Ok. Konprann? Ok, moun yo kapab resevwa kòb yo kounye a pou yo kapab soti devan kamera. Yo mèt pran l wi. Mwen fin nou pa. M fini avèk ou. Filme, mwen filme, pou nou kapab tou mete fen. Filme moun yo k ap soti. Ede, ede yo pote yo, ede yo pote. Atansyon. Ede yo pote. Ok, jan ke nou t ap gade la, e se la n ap mete fen nan videyo sa nou menm. E se la n ap mete fen nan videyo sa. E m ap di mèsi avèk tout moun ki te nan fen videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Byen, nou pa gen pwoblèm non gason. Ale bòn vwayaj. Ok. Se sa wi.